Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou pral pale de yon pwoblèm serye ki ap denigre jenn gason nan moman sa. E se yon pwoblèm ke nou dwe pran trè o serye. Se kisa l ye? Se kesyon de yon jenn gason avèk patnè li ki pa ka satisfè l. Alò, ou imajine ke nèg la rankontre avèk patnè li, fi a sou sa, ò nèg la pa ka fè anyen serye. Se bonjou pwèl, orevwa koko. Ebyen, jodi a pou remedye avèk sitiyasyon sa, nou vini avèk yon solisyon ki trè efikas. E n ap swiv resèt sa, epi n a di m sa n wè. Premyèman, kisa ou fè? Se nou genyen nan men nou la 2 grenn ze, jan w ap gade l la. Nou genyen sitwon, epi nou genyen siwo myèl. Paske sa, nenpòt kote yon moun ye sou latè beni, bagay sa yo w ap ka jwenn li. Men se kisa? Premyèman, ou prale kase ze yo, w ap pran blan ze yo. W ap kase ze yo. W ap pran blan ze yo. Kase ze yo, pran blan ze yo. Sa fè yon premye ze. M ap kase lòt ze a. Ou gen pou wè gen moun ki pa menm ka kase yon ze. Men al kwè yo. M ap kase ze a pou nou pran blan ze a. Nou p ap sèvi avèk jòn ze a. Pran blan ze a, jan w ap gade l la, se blan ze a. Answit, nou pral prije sitwon. Koupe sitwon yo. Nou prale prije sitwon yo nan blan ze. Se yon bagay ki trè fasil, tout moun nenpòt kote ou ye nan mond lan, ou ka jwenn engredyan sa yo. Se pa bagay ou pral achte nan famasi, ou ka ale nan mache bò lakay ou oubyen nan sipèmache a, w ap jwenn engredyan sa yo. E sa p ap koute anpil kòb. Answit, n ap mete yon kiyè, yon kiyè siwo myèl. N ap mete yon kiyè siwo myèl. Kiyè byen plen siwo myèl. Epi w ap mete l nan ze a avèk sitwon an. Epi w ap melanje li. W ap dilye myèl la ladan l. W ap dilye li pou yon ti tan, w ap brase li. Brase ze a. Prèske prè. Se ze, kase 2 grenn ze, ou prije sitwon, yon kiyè siwo myèl, ou mete ladan l. Epi, nou sanse prè. Epi, lè w fini, lè w rive jiske la avèk pwodui a, kisa w pral fè? E fòk mwen di w byen avan tou, se pa yon bagay ke ou pral bwè, kòmsi osito ke w bwè l, ou gentan ale, ou ka fè jounen, ou ka, non, se pa konsa. W ap bwè li pandan ke ou pral kouche. 1 èdtan avan w kouche, ou bwè li. Epi lè w fin bwè li, sa pa vle di ou bwè l aswè a, demen maten ou pral travay, ou gentan bon, ou pral frape. Non, se pa sa. Sa ka rive, chak moun gen yon kò ki diferan, li gentan bon. Men se yon remèd ke w ap fè a kontinite, jiskaske ou jwenn rezilta final la. Sa vle di, ou ka fè l 3 fwa, 4 fwa, 5 fwa, e menm plis, jiskavan ke ou jwenn rezilta final la. Jan w ap gade a la, li byen dilye, myèl la, avèk ze a, avèk sitwon an. Epi, ou bwè l. Epi, ofireyamezi ke w ap pran li, Epi ou pral jwenn rezilta, epi baton de la classe. M panse se yon bagay ki dwe pataje pou tout jenn gason, jenn fi ki gen mennaj yo oubyen madan marye ki gen mari yo. Yo ka gade videyo sa tou epi fè remèd la pou mesye yo. E lè w fin gade videyo sa, n ap mande w pou like li, pataje l pou tout zanmi w yo wè. Kite kòmantè e sitou enskri sou kanal la pou w ka jwenn plis lòt videyo, paske gen anpil lòt videyo dèyè toujou, men n ap bezwen ke w enskri sou kanal la pou plis bagay. Mèsi, à la prochaine.